Yo fè anpil moun pè vodou. Men, yo pa janm eksplike l vre. Vodou pa t yon senp espirityalite ann Ayiti. Pandan esklavaj la, se yon fason pou zansèt yo te rete konekte, te rete ini, epi te kenbe lespri yo vivan. Nan tan sa a, kolon yo te pè vodou. Paske, chak fwa esklav yo reyini, kolon yo te wè sa tankou yon menas. E, anpil istoryen di, reyinyon ki te fèt nan Bwa Kayiman an, ki te ede lanse revolisyon Ayiti a, te fèt anba yon seremoni vodou. Sa vle di, vodou pa t sèlman yon espirityalite. Li te tounen yon senbòl rezistans. Men jodi a toujou, anpil moun ap pale sou vodou san yo pa menm konprann li. Selon ou menm, poukisa vodou toujou fè anpil moun pè? Di m li nan kòmantè a. Anpil moun panse vodou soti Ayiti sèlman. Men, se pa vre. Avan revolisyon Ayiti a, anpil esklav te soti nan diferan pati ann Afrik. E yo te pote lang yo, tradisyon yo, mizik yo, ak espirityalite yo. Se konsa, vodou kòmanse fòme. Vodou gen rasin li nan kèk peyi tankou Benen, Togo, ak kèk lòt peyi nan zòn Afrik de Lwès. Lè zansèt yo rive ann Ayiti, yo melanje plizyè tradisyon ansanm. Epi, vodou ayisyen an tou fèt. Sa vle di, vodou pa t sèlman yon relijyon. Li te yon fason pou zansèt yo kenbe idantite yo vivan. Men, jodi a toujou, gen anpil moun ki pale sou vodou san yo pa menm konnen istwa a. Èske ou te konnen vodou gen rasin afriken konsa? Di m li nan kòmantè a. Èske w te konnen tanbou pa sèlman la pou fè mizik? Nan vodou ayisyen an, chak rit tanbou gen yon sans. Chak son gen yon mesaj. Depi nan tan esklavaj la, tanbou te sèvi pou rasanble moun, kominike, epi kenbe tradisyon yo vivan. Genyen menm kolon ki te pè son tanbou yo. Poukisa? Paske tanbou yo te konn anonse reyinyon, rezistans ak revòlt. Nan seremoni vodou yo, tanbou a ede kreye koneksyon ant moun, espri ak enèji seremoni an. Pou anpil moun, tanbou a se batman kè vodou a. Epi jodi a toujou, gen moun ki tande tanbou, yo pè paske yo pa konprann. Selon ou, poukisa tanbou gen yon fòs konsa nan kilti ayisyen an? Di m li nan kòmantè a. Anpil moun, lè yo tande mo vodou, yo panse ak maji nwa, madichon, oswa move lespri. Men, kesyon an se, ki moun ki kreye vye imaj sa de vodou? Pandan lontan, gen fim, liv, ak medya etranje ki prezante vodou tankou yon bagay ki pou fè moun pè. Men, anpil Ayisyen wè vodou yon lòt jan. Pou nou, se espirityalite, tradisyon, ak koneksyon ak zansèt yo. Men, sa pa vle di ke tout moun dakò ak sa. Men, anpil fwa, moun jije vodou san yo pa menm chache konprann li. Epi se konsa tou, anpil move lide gaye sou Ayiti atravè mond lan. Selon ou, poukisa tout moun toujou asosye vodou avèk laperèz? Di m li nan kòmantè a. Ou pa janm mande tèt ou, poukisa anpil moun mete rad blan nan vodou? Èske se jis yon tradisyon? Oswa èske gen yon siyifikasyon dèyè sa? Nan anpil pratik vodou, koulè blan an souvan asosye ak lapè, respè, pirifikasyon, epi disiplin espirityèl. Se poutèt sa, nan anpil seremoni, ou ka wè anpil moun abiye an blan. Men, sa pa vle di tout moun nan vodou oblije mete blan toutan. Sa depan de seremoni an, tradisyon an, ak chemen espirityèl moun nan. Men, yon bagay sèten, rad blan an vin tounen yon imaj ki pi rekonèt nan vodou ayisyen an. Èske ou te konnen sa? Di m li nan kòmantè a. Nan vodou ayisyen, ou konn tande moun pale de lwa. Men, kisa yon lwa ye vre? Anpil moun panse lwa yo se Bondye. Men, nan tradisyon vodou a, sa pa vrèman konsa. Bondye rete kreyatè a. Lwa yo se fòs espirityèl ki sèvi kòm entèmedyè ant moun ak Bondye. Chak lwa gen pèsonalite pa li, istwa pa li, senbòl pa li. Gen lwa ki asosye ak lanmou, gen ki asosye ak fòs, gen ki asosye ak pwoteksyon. Se poutèt sa, anpil moun nan vodou devlope yon relasyon espesyal ak kèk nan lwa yo. Men, jodi a toujou, anpil moun pale sou lwa, san yo pa menm konnen sa mo a vle di. Èske ou te konnen diferans sa? Di m li nan kòmantè a. Pataje videyo sa ak lòt moun pou yo ka wè l. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Se te Emmy Wanda Bizer. Ayibobo.